Etènèl, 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 twa fwa sen Jewova, Créateur des cieux et de la terre, vers toi et vers toi seul monte notre hommage, toi qui nous as faits, nous le troupeau de ton pâturage. Nous bénissons ton nom et nous t'exaltons, nous te louons, car tu es Dieu et autre que toi, il n'est point de Dieu. Amen. Nous sommes là pour te rendre un culte et que ce culte te soit agréable parce qu'il te sera rendu en esprit et en vérité. Amen. Que toute la gloire te revienne à toi tout seul, dès à présent, pour le temps et pour l'éternité, au nom de Jésus. Amen. Bon, pran kèk minit pou fè yon ti pataj avan ke nou kapab pran Sentsèn nan, men kanpay la, kanpay bò kote Grace la avanse. Amen. E saba pwochen, Dye voulan, nou pral jwenn batèm. Amen. Gen deja 9 moun ki mande batèm la. Gen lòt k ap ezite, kontinye priye pou pastè a, pou tout legliz la. E dènyè fwa m te la, oh, se kilt kreyòl jodi a, non? Se pa kilt kreyòl, se franse li ye? Se kreyòl, wi? Ok. M safe, wi? Ok. So, dènyè fwa m te la, m te preche sou wout pou viktwa final la. Se te saba dènye, e youn nan bagay m te konprann, se ke lè ou kretyen, ou dwe konbat enèji satanik yo avèk enèji Bondye. Jodi a, pandan kèk minit, m pral pale de devwa memwa. Ou konnen, n ap etidye liv Jij la pou lekòl saba. E gen yon bagay m te vle pataje avèk legliz la jodi a, pandan ke nou pral pran Sentsèn. Gen yon bagay ki te pase nan Jij, Jozye chapit 3, padon, chapit 3 e 4. Te gen yon nouvo leadership, yon nouvèl jenerasyon, yon nouvèl alyans, e anpil nouvèl posibilite. Moyiz te mouri. Kounye a, se Jozye ki te pran leadership pèp Bondye a. E youn nan premye bagay Bondye te fè, se la traversée du Jourdain. Si nou sonje, 40 lane avan jou sa, sa ki te pase? Yo te travèse lamè wouj. Men lè yo te rive bò Jouden an, sa ki te pase? Yo te rebele. E tout moun ki te rebele te mouri nan dezè a. Sa se te yon nouvèl è. E 2026 dwe fè yon nouvèl è pou moun Pòtoprens. Amen. Men pandan travèse a, Bondye te mande yon bagay. Li di nan Jozye 4, 9 e 20, pran wòch e fè yon otèl pou mwen. Mezanmi, ki koze sa? Nou bezwen jis travèse? Poukisa nou dwe pran wòch? Eben, Bib la di, Jozye 4, 9, apre sa, Jozye te mete 12 wòch kanpe nan mitan larivyè Jouden an. E vèsè 20, li mete lòt 12 wòch kanpe nan Gilgal. Sa vle di, te gen 24 wòch. Premye 12 wòch, kote li te mete l? Nan Jouden an. E lòt 12 wòch yo? Nan Gilgal. E poukisa Bondye te mande li fè sa? Jozye 4, 6 e 7, se te pou ke wòch yo kapab sèvi yon siy. E vèsè 7 di, se yon moniman. Pou ke ou kapab toujou sonje sa Bondye te fè pou ou. Gen moun ki kòmante pasaj sa, li di, wòch yo, otèl sa, se te yon siy vizib pou yon reyalite ki pi pwofon. Gen de fwa, siy la pral tounen yon distraksyon e nou pa menm kapab disène sa ki an dèyè siy la. Se pa wòch la ki te tèlman enpòtan, se sa wòch la te reprezante. Wè, Ellen White te di, nou pa bezwen pè. lavni. Poukisa? Nou pa bezwen pè paske si nou pa janm bliye Bondye, e sa Bondye te fè, e ansèyman Bondye a, jan li te gide nou, nou pa bezwen pè. Sonje, pa bliye Bondye. Sonje, pa bliye travay Bondye. Pa bliye ansèyman Bondye. Lè ou kretyen, ou kapab afwonte lavni avèk konfyans. Poukisa? Paske lè w ap tounen, w ap gade an aryè, ou pral wè Bondye, e sa Bondye te fè pou ou, e sa Bondye te ansenye. Pwoblèm, se ke kèkfwa, nou n ap soufri de amnezi espirityèl. Sa amnezi espirityèl ye? Se lè w ap bliye sa Bondye te fè pou ou. Se lè w ap bliye Bondye. Ou wè, m di kèk bagay wi. Ou ka bliye Bondye, ou ka bliye sa Bondye te fè, ou ka bliye ansèyman Bondye. E nan mitan nou, byen souvan, n ap soufri de amnezi espirityèl. Se, m te lekòl di saba, e m sonje, m pa konnen si se te direktè lekòl di saba oubyen frè Luc ki te di, anpil fwa, nou tèlman amnezik, nou toujou bliye menm leson saba pase a. Se nati imèn. Men ou konnen sa ki sezi m? Se ke nou, li tèlman fasil ke nou bliye sa Bondye fè. Men nou toujou gen tan pou nou sonje sa ki move, sa lòt moun te fè pou nou, toujou pale de yo. Amnezi a, se souvan sou bagay ki espirityèl. Men gen de moun, yo pa janm bliye sa ou te fè yo 20 tan an aryè. M te nan yon legliz, premye ansyen, se pa, èlè pa fè sa, wi. Premye ansyen, wi. Nou te nan komisyon de nominasyon. M te jèn. Epi yo nomine yon jèn tifi legliz la pou ke li kapab fè dyakonès. Tout moun kontan nan komisyon nominasyon an, wi. Sof premye ansyen. Premye ansyen di li pa dakò. E nou mande l poukisa? Li di, oh, li fè pitit, li pa gen mari. Epi yon lòt ansyen di premye ansyen, oh, First Elder, pitit la deja nan filo. Anpil fwa, nou renmen sonje sa ki move, sa ki mal. E pandan m te etidye pawòl Bondye, Bondye ban m yon revelasyon, li di m, Jezi te rantre nan tonbo avèk un cœur pur. Jezi mouri, li pa gen okenn bagay kont nenpòt ki moun. Amnezi espirityèl la, nou toujou aplike l sou bagay Bondye. Gen nan mitan nou, m pa konnen si w sonje lapriyè w te fè 20 ane an aryè. Paske si w bliye l, lè Bondye egzose l, ou pa menm kapab rekonèt sa Bondye te fè pou ou. Mond Pokomo dwe konbat amnezi espirityèl, sitou lè li aplike ak Bondye. M pa t la 10, 20 tan an aryè. M sèlman fè 3 lane, sa se katriyèm lane mwen isi. Oh, mezanmi, katriyèm lane mwen la. Mesye. Men, ti tan m fè la, m kapab rele tout moun nan Strasbourg, tout moun nan Pennsylvania, m kapab rakonte les œuvres de l'Éternel à mon propos. Gen yon amnezi espirityèl ki bon. Amnezi sa, Pòl te pale de li nan Filipyen 3:13, oubliant ce qui est en arrière. Tout sa w te fè ki te bon, alelouya, glwa a Dye, li pase. Tout sa w te fè ki move, alelouya, se pase, Bondye padone w. Men gen yon amnezi ki bon. Amnezi sa di, pa bliye Bondye. Pa bliye zèv Bondye. Pa bliye ansèyman Bondye. Amen. An nou fè yon ti teyoloji pratik kounye a. M pa konnen si sa m pral di a pral fè sans. Paske nou pral pran Sentsèn nan, wi. Èske pèp Bondye avè m? Gen nan mitan nou, Walmart. Walmart fè nou bliye kijan Bondye sove nou anba Ayiti. Kounye a w rantre nan Walmart, w ap pouse bagay la, w ap swipe card la, e w ap bliye kote Bondye sòti. Pwoblèm finansye yo fè nou bliye kijan Bondye te beni nou nan tan lontan. Kounye a nou pa gen kòb, men nou bliye tou sa Bondye te fè. Bèl karyè nou fè nou bliye kijan Bondye te soutni nou pandan chomaj la. Te gen yon tan nou pa t jwenn travay. Kounye a n ap jwenn travay. Lè nou pa t jwenn travay, nou pa t bay dim, nou pa t bay ofrann. E nou di Bondye ban m travay. Bondye ban nou travay. Dim la pa vini, ofrann la pa vini. Jèn fi sa te yon dyakonès nan legliz pa m. Li te tèlman angaje. Mèkredi swa li te la, vandredi swa li te la, saba lekòl di saba, li te toujou nan tout reyinyon legliz. Men li pa t jwenn travay. Li te kriye, li di m, O Christian, Bondye bliye m, li pa ban m travay. M te di l, Hey, atansyon, lè w mande yon bagay, èske ou kapab jere l? Li di m, epi nou priye. E li jwenn yon travay, li jwenn travay ki sekretè administratif, sekretè dan yon ministè nan peyi a, yon gwo moun, gwo pòs. Epi mèkredi, li pa vini. M mande l, sa k pase? Vandredi, li pa la ankò. Sa k pase? Oh, patwon m pa mande m, gen anpil travay. Frè m ak sè m, anpil bagay fasilite amnezi espirityèl. Yon ti grip fè nou bliye kijan Bondye te geri nou de kansè. Pwoblèm. Pwoblèm. Lafwa koute. Lafwa kwè. Lafwa sonje. Lè w gen lafwa, w ap toujou sonje Bondye. W ap toujou sonje sa Bondye te fè pou ou. W ap toujou sonje sa Bondye te anseye w. Poukisa m di w tou sa nou pran Sent Senn nan? Pandan yon lekòl di saba, m te fè yon dekouvèt. Yo te ekri nan bwochi la, Izrayèl modèn, sa vle di nou menm, sa se Ellen White ki di, Izrayèl modèn nan pi gwo danje pou yo bliye Bondye epi yo tonbe nan idolatri. Èske ou te janm wè sa? Etap k ap swiv lè ou bliye Bondye, se idolatri. Sa vle di, lè w ap sonje Bondye, l ap pwoteje w de peche. Twa leson. Number one, there is a direct link between forgetting God and embracing idolatry. Gen yon lyen dirèk ant bliye Bondye e aksepte idolatri. Nonb 15, 39, Sonje tout kòmandman Senyè a, pou n ap obeyi yo, pou n pa lage dezòd. Sa vle di, si m bliye Bondye, gen yon pòt ke m ap ouvri, e se pòt m ap ouvri pou Satan. Pa janm bliye Bondye. Dezyèm bagay, there is a link, direct link between remembering God and fulfilling our God-ordained destiny. Gen yon lyen dirèk ant sonje Bondye e lè n ap akonpli volonte Bondye nan lavi nou. Si w pa kwè m, te gen yon dezyèm moun avèk Jozye ki te sòti bò Ejip la. Se te ki? Kalèb. 40 ane apre. Kalèb te fè yon bagay, te di yon bagay. Jozye 14, 6 e 12. Kalèb di, li di Jozye, o Jozye, kòlèg mwen, baz, ou konnen pawòl Senyè a te di Moyiz. Ban m mòn sa. 40 ane pli ta, Kalèb te sonje pwomès Bondye. Li pa bliye. E lè li sonje pwomès Bondye, li fè yon rekèt. E Bondye bay li sa li te pwomèt li. Anpil nan mitan nou, nou pa akonpli sa Bondye mande nou, paske nou toujou bliye pwomès Bondye. Toujou sonje sa Bondye te pwomèt ou. Si se Bondye ki te di ou, ou pral Ozetazini, m pral pran swen de ou, m pa konn poukisa ou enkyete. Oh, pèp Bondye pa la. Petèt se pa Bondye ki te voye w bò isi a. Twazyèm leson. There is a direct link between remembering God and developing a godly character. Gen yon lyen lè w sonje Bondye e lè w ap devlope karaktè kretyen. Sòm 119, 11 di, Mwen sere pawòl ou nan kè m pou m pa fè peche kont ou. Lè m ap sonje Bondye, li bon pou mwen, li bon pou karaktè mwen. E se nan sans sa ke m te chwazi Egzòd 2. Bib la di, vèsè 24, Bondye tande Izrayèl la, e Bondye sonje alyans li te fè. God remembered. God remembered. God remembered. Èske w konprann sa vle di? Sa vle di ou toujou nan tèt Bondye. Bondye toujou sonje pitit li. E sa ki touche m, se ke Jezi, avan li te ale, li di yon pawòl, li di, pa bliye m. Pa bliye m. Pa bliye m. Poukisa Jezi di l? Li di pa bliye m paske li menm p ap janm bliye nou. Pou le tan e pou letènite. Ou byen konprann sa wi. Jezi pral toujou fè yon moun, li toujou yon moun. Pou le tan e pou letènite. Jezi p ap janm bliye. Se pou sela ke maten apremidi an, nou pral pran Sentsèn nan. Menm pou yon priyè, mande Jezi, Bondye, fè m, ban m yon memwa ki pral toujou sonje w, jan w sonje mwen. Bondye p ap janm bliye w. Nou fè lavman pyè e m dwe konfese ke pandan m te gen yon tan, m te sonje anile Sentsèn la jodi a. Pou yon rezon. Men Bondye di, pa anile. Sonje poukisa m vin la? E frè Luc te kanpe la, e li kòmanse di yon bagay, sa nou te dwe fè avan Sentsèn la. Èske w te la? Ou sonje sa li te di? E li di nou pral fè l kounye a. E m di, Bondye, kounye a m konprann poukisa ou fè m pa t anile Sentsèn la. Men pwochen fwa, avan Sentsèn la, nou dwe fè Semèn Sent. Tande non. Ou pral jwenn sitasyon sa nan Lekòl di Saba. Se pa li m pral fini ti sèmon an. Ellen White di. Frè Luc, ou la? Sa se pou nou tout, men m di yon bagay, lòt ou pa t la, ou te di yon bagay la, li konekte avèk sa m di a. Alelouya. Ellen White di, nan Jezikri. Konprann? M grandi nan legliz la. E lè kominyon an vini, se lè tout moun tris, vizaj yo long. E tande sa li ekri. Sèvis kominyon an, pa ta dwe yon sezon lapenn. Se pa t objektif li. Pandan disip Senyè a ap rasanble bò tab li a, yo pa dwe sonje epi plenyen pou defo yo. Yo pa dwe rete sou eksperyans relijye yo sot pase yo. Ki eksperyans sa a te ankourajan oswa tris. Yo pa dwe sonje diferans ki genyen nan mitan yo. Sèvis preparasyon an te anbrase tout bagay sa yo. Egzamen pèsonèl la, konfesyon peche a, rekonsilyasyon diferans yo, tout bagay sa yo fin fèt. Kounye a, lè tab sa la, nou vin rankontre Kris la. Yo pa t dwe kanpe nan lonb lakwa, men nan limyè Sovè a. Yo dwe ouvri nanm nan pou reyon jistis Kris la eklere. Sa vle di, Sentsèn la, se pa yon moman de lamantasyon, se yon moman de rejwisans. E kounye a nou pral rejwi nou. E m bezwen ke nou kapab chante yon kantik de sikonstans pandan ke Elder Mark vini avè m la, pou ke nou kapab pran Sentsèn la. 318, hymne et louange. Je l'ai trouvé. Je l'ai trouvé. 518. Je l'ai trouvé. Je l'ai trouvé. Le bonheur ineffable. Je suis sauvé. Je suis sauvé. Oh, joie inexprimable. Tous mes péchés sont effacés. Le sang de Christ me lave. Les jours de larmes sont passés. Je ne suis plus esclave. Quatrième strophe. Ah, laissez-moi chanter mon roi. Oui, qu'à genoux je chante Jésus. N'est-il pas tout pour moi? Gloire à sa croix sanglante. Alléluia. Mezanmi, ou sove, wi. Nou sove. Nou sove. Je l'ai trouvé.